Mèkredi 29 janvye 2025, zanmi spòtif gwo bonswa pou nou tout, byenveni nan kad twazyèm nimewo nou pou semèn nan. Fòk nou toujou di w bilten sa ki toujou pase chak jou lendi pou rive vandredi depi l fè midi boul sou chanèl pa w la YouTube Jouby Création 509. Deja nou salye e tout moun ki toujou swiv bilten sa atravè YouTube sou paj pa w ki se Jouby Création 509. Nou salye direktè nou ki se Joubert Christophe, bon bagay DG. San pèdi twòp tan, jodi a nan kad twazyèm sòti nou pou semèn nan, nou chaje kou leba. Nou prale dirèkteman nan zòn Ewòp la nan zafè Lig dè Chanpyon. Jodi a se la grand koze nan zafè Lig dè Chanpyon. Se uityèm joune a ki sinonim dènye joune. Anpil gwo ekip bral tonbe, anpil gwo ekip bral pase e kalifye nan baraj, genyen tou e ki bral retounen lakay yo, sa vle di k ap elimine nan premye tou. Men dènye joune a se gwo koze sitou Real de Madrid e ki poko kalifye pou uityèm de final pami top 8 yo. Kòman sa ye? Men kèlke match ki pral genyen jodi a, fòk nou di tout match yo se a 3 zè y ap jwe. Gen ekip FC Barcelone nan k ap resevwa ekip Atalanta Bergame a. Gen Dortmund ki pral vizite ekip Shakhtar Donetsk la. Bayern de Munich lakay li ap retann ekip Slovan nan. Brest ap resevwa ekip Real de Madrid la. Aston Villa a domisil ap resevwa ekip Celtic Glasgow a. Bayer Leverkusen nan lakou Lalmay ap retann ekip Sparta Prag la. Dinamo Zagreb vè Milan AC. Dinamo Zagreb k ap resevwa ekip Milan AC a. Girona e ki ap retann ekip Arsenal de football la. Gen AS Monaco ki pral vizite ekip Inter de Milan nan San Siro a. Juventus a domisil ap resevwa ekip Benfica Lisbonne nan ki soti nan lakou e Pòtigal. Lille ap resevwa ekip Feyenoord la. Manchester se kont ekip Club Brugge la. PSV Eindhoven se kont ekip Liverpool la. RB Salzbourg e kont ekip Atlético de Madrid, les hommes de Diego Simeone. Sturm vè ekip RB Leipzig la. Sporting Portugal se pral kont ekip Bologne de football. Stuttgart k ap resevwa ekip Paris Saint-Germain de football la. Young Boys k ap resevwa ekip Zvezda, e se konsa sa ye nan zafè Lig dè Chanpyon uityèm joune ki sinonim dènye joune nan zafè Lig dè Chanpyon. Kòman klasman ye nan zafè Lig dè Chanpyon? Liverpool 7 match se 21 pwen, 7 su 7. Barcelone 7 match, yon defèt, 6 viktwa, an dezyèm avèk 18 pwen. Twazyèm se Arsenal 16 pwen, katriyèm Inter de Milan 16 pwen, Atlético de Madrid senkyèm 15 pwen, AC Milan sizyèm 15 pwen, yon ekip tankou Atalanta Bergame ki twouve l an setyèm pozisyon 14 pwen, Bayer Leverkusen trèzyèm 13 pwen avèk an uityèm pozisyon, Aston Villa ki an nevyèm pozisyon avèk 13 pwen, AS Monaco dizyèm 13 pwen, Feyenoord onzyèm 13 pwen, Lille douzyèm 13 pwen, Brest ki trèzyèm avèk 13 pwen, Dortmund ki katòzyèm 12 pwen, Bayern ki an kenzyèm 12 pwen, Real de Madrid sèzyèm 12 pwen, Juventus de Turen disetyèm 12 pwen, yon moun tankou ekip Celtic Glasgow a ki an dizuityèm pozisyon 12 pwen, diznevyèm se PSV Eindhoven 11 pwen, ventyèm se Club Brugge 11 pwen, yon ekip tankou Benfica Lisbonne ki an venteyinyèm pozisyon 10 pwen, venndezyèm se Paris Saint-Germain ki gen 10 pwen, ekip Sporting Portugal la ki an venntwazyèm 10 pwen, vennkatriyèm se Stuttgart ki gen 10 pwen, Manchester City vennsenkyèm 8 pwen, ekip Dinamo Zagreb la ki an vennsizyèm 8 pwen, vennsetyèm se Shakhtar Donetsk 7 pwen, venntuityèm se Bologne 5 pwen, vennnevyèm se Sparta Prague 4 pwen, trantyèm RB Leipzig 3 pwen ki fè yon sèl viktwa nan kad 7 match jwe deja, Girona tranteyinyèm 3 pwen, tranndezyèm se Etwal Wouj Belgrad 3 pwen, tranntwazyèm se ekip Stuttgart la ki gen 3 pwen, RB Salzbourg ki an trannkatriyèm pozisyon, 3 pwen, trannsenkyèm se Slovan Bratislava ki genyen 10 pwen, bon, 0 pwen, e bon dènye se ekip Young Boys la ki an trannsizyèm pozisyon ki genyen 0 pwen. Se konsa sa ye nan klasman Lig dè Chanpyon sezon 2024 2025 an. Fòk nou di w, i gen posiblite e pou, men kèk posiblite pou Real kapab fini nan top 8 an e ki kalifye dirèkteman pou uityèm de final la. Si Real bat jodi a, men li kapab devanse, atrape senkyèm plas la. nan men senkyèm ekip la. Fòk nou di w kondisyon yo ki reyini, fòk Real ta bat, fòk Aston Villa ta pèdi, Monaco fòk li ta fè defèt, gen ekip tankou Bayern de Munich lan fòk li ta pèdi e poukwa pa ekip Dortmund nan fòk li ta pèdi pou ekip Real de Madrid la kapab pami top 8 ki kalifye dirèkteman. Si sa pa fini konsa, fòk nou di w moun ki sou chemen Real de Madrid pou l kapab al jwe baraj pou l kalifye pou uityèm de final, se gen posiblite pou l kapab jwenn yon ekip tankou Juventus de Turen oubyen Celtic Glasgow. Se tout posiblite pou Real de Madrid kapab kalifye pou uityèm de final nan kad Lig dè Chanpyon sezon 2024-2025. Anyen poko di èske Real se nan baraj li pral kalifye oubyen èske l ap fè pami top 8 ki fini nan 8 premye plas yo pou zafè Lig dè Chanpyon sezon 2024-2025. Zanmi spòtif, se la bilten rive nan bout li pou jodi mèkredi 29 janvye 2025 lan. Se toujou yon plezi pou n kapab vin sèvi w jan w toujou konnen l lan, se toujou zanmi w enfatigab Christophe Isaël ki toujou la pou kapab vin enfòme w tout sa w dwe konnen sou zafè foutbòl. Deja nou resalye DG nou ki se Joubert Christophe, bon bagay DG. Pou plis enfo, tape 47 13 07 80, 47 13 07 80, +1 407 53 321, +1 407 53 59 321. Ale sou YouTube, tape Jouby Création 509, pataje, abòne epi kite yon kòmantè pou nou, like paj la pou nou silvouplè. Se sèl fason, sèl mwayen ou kapab ede nou sipòte paj la. Babay tout moun, randevou se pou demen pou yon lòt bilten. A la pwochèn.